chanje, baby. Se kounya m remake, baby, ou diferan. Se tèlman w vin varye sou mwen. Ou pa t konsa avè m. Ou te konn ban m tout valè m. Se sèl non w ki te nan kè m. Ou fè m mal, ou fè m mal, yeah. Yo, bebe m pa chanje, m toujou menm nan. Se jan w ye avè m nan ki fè w wè m diferan. Chak jou mwen la kou kokobe pou mwen ap ba w elan. E ni m pa janm kite w yon pa, m toujou ba w tout tan. Ou konnen m renmen w, m pa janm sispann di w sa. E m te vle nan wayòm kè w la, se mwen pou wa. Ou toujou sou rans, sa fè m pèdi pasyans. Ou ta vle m chita m ap tann ou, se pa ti chans. Waw! An nou aplodi tèt nou. Sou Ernslayer Production nan yon ribrik ki rele Ernslayer TV Show. Jodi a nou kontan pou nou kapab prezante w 2 jèn atis, 2 bèl atis k ap parèt tèt yo nan emisyon May la. Bon, m kontan anpil pou nou kapab resevwa 2 jèn. M kwè ke, kòm alakoutime, jan ke nou toujou fè l, nou pa pale anpil, nou kite atis yo prezante tèt yo, epi di kisa yo pote pou nou. Apre sa, pou nou sakaje yo anba kesyon. Kòm yo di les femmes d'abord, menm devan lamò, ebyen, n ap kòmanse ansanm avèk la femme, apre sa pou nou pran le gars. Bonswa fanatik mwen yo, pou moun ki pa konnen m, non pa m se Fano Fasline, non datis mwen se Lia. Mwen fenk kòmanse fè mizik avèk Samy Bibonflo ki fenk soti yon EP. Mwen menm, mwen jwe sou 2 mizik nan EP yo avèk yon videyo. Mèsi. Yeah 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 Bonswa tout fanatik mwen yo Pou moun ki pa fin konnen non m, non m se Samuel Jean Pierre e non datis mwen se Sammy B Bon Flow. Ka rele m tou Felelo, Felelo paske la li pi fasil paske anpil moun nan lari se Felelo, Felelo. Yeah. Bon, ok, nan moman la, YouTube la cho ansanm avèk yon EP ke m ki fenk lage la, ansanm avèk yon videyo. Lia. Lia, se non datis la. Felelo, Yeah. Sammy B, Bon Flow. Bon Flow. Bon, deja, jan nou di l la, se 2 jèn. Nou gentan prezante nou un petit peu, men kounye a nou pral pale plis de nou. Ki kote nou soti e kòman nou fè tonbe nan mizik? Èske se mizik k ap chèche nou oubyen se nou k ap chèche mizik? E depi kilè ke nou kòmanse avèk mizik? M ta di m gen mizik nan sanm depi m fèt. M te deja yon atlet paske depi m fèt bon m ka di m ap tande mizik. Mwen moun ap jwe epi toujou kòmsi toujou mizik stil rete pasyon m depi wap jwe m stil rete kot bò kote moun kap jwe se la m kanpe but m kòmanse jwe mizik a laj de 13 ans alò ou ka imajine kounya la m gen 19 ans konbyen sa fè yeah m ap jwe mizik depi a laj de 13 ans m fèt Okap. Pou mwen menm, mwen fèk kòmanse fè mizik avèk Samy B Flow a laj de 17 ans. Mwen menm mwen se timoun Lakil. Bon, nou kontan ankò yn fwa pou ke nou kapab resevwa Lia e Samy B Bon Flow. Lè yo vini sou mwen avèk yon pwojè ke yo genyen, e kòman mizik la rele menm? Bebe m pa chanje. Bebe m pa chanje. Men ou diferan kanmenm. Non, m pa diferan. Se li menm ki chanje. Bon, nan mizik la. Ok. E, bon, e, mizik sa, èske li rakonte istwa nou de a? Oubyen èske se imajinasyon, kòmsi nou chita nou de a n ap ekri, n ap panse, epi sa vin nan panse nou, epi nou kòmanse ekri? Bon, se m ta di w se yon istwa trajik, men ki egziste, men ki pa pase ant nou de vrèman. Ok? Ok, m toujou wè nou tèt a tèt. Men, ki relasyon ki egziste antre nou? Èske se zanmi oubyen èske nou gen yon relasyon santimantal antre nou? E kòm yo di les femmes d'abord, bon, m wè w gentan ap teke l la, ou pè pale. Men nou pale. Se sou Ernsley TV Show ye la. Pa gen verite ki pral kache la. Bay verite a jan l ye. Nou pa di nou pral ba w manti tou. Ann ale. Kesyon sa m pa janm ka reponn li non. Ebyen, bon. Si chay la twò lou pou ou, nou konnen ke misye gen pi gwo zepòl ke ou. Chay ki twò lou pou ou, Samily Bonflo ka pote l. Bon, Samily Bonflo, avwe piblik la laverite, èske nou gen yon relasyon santimantal antre nou? Èske nou ansanm? Bon, verite a, yo toujou wè nou ansanm. Nou toujou poste, nou toujou mache ansanm. Bon, nou pa prèske kòmsi m te ka di w kite yonn yon pa. Men, verite a, se pa paske nou pa ansanm. Ok? Bon, jan nou mete nou, jan nou konpòte nou, ya, nou ka di ke nou ansanm. Men, pou di vrè, nou pa ansanm. E, bon, sa vle di la, nenpòt ti blòdè nan lari a ka wè li a. Li kapab kòmsi rive sou li. Non, pa nan moman sa, paske la se atis mwen, se mwen k ap fòme, lè m fin lage ya wè, ou konprann? Oh, pou sa w ye? Atis. Pou kisa? Oh, se mwen k ap fòme atis mwen, lè m lage li a pran. M kwè ke pandan ke n ap fè mizik, ok, li se atis ou, ansanm, men lè l nan lari a, li lib. Nou toujou ansanm. Nou toujou ansanm. Nou pa janm mache youn san lòt. Se lè nan dòmi. Nou se pa rive nan dòmi. Defwa nou pa konn ansanm. Se pa tout lè n ansanm. Ok, an nou pati fèmen parantèz sa paske m wè, paske m wè parantèz sa kòmsi si nou ap etènize sou li, bon, e gen anpil verite kòmsi ki ka pale. An nou fon ti poz sou sa. Nou konnen nou gen pou nou retounen nan show a ankò. Pa vre? Bon, bon, fò nou di sa. Fò nou di nou gen pou nou retounen nan show a. Wè, si sa ta va fèt, yon jou, mwen avè l ta va ansanm, m ap vini nan show a ansanm avè l epi m ap deklare sa ba tout fanatik yo. Nou mèt tann jou sa. Si l ta fèt. Men ou gen pwojè pou sa fèt? Non, mwen jis di w si sa ta fèt. Paske ou pa janm konnen. Fon ti gade nan je ti linèt la. Pou kisa? Kòm yo di yeux c'est le miroir de l'âme et des sourires. E santiman ki kache nan kè, se la ke yo eksprime. M ta renmen nou gade yon ti kontak antre nou, youn gade lòt, kòman sa k ap pase. 1, 2, 3, 4, 5. Wè, nou pa bezwen di piblik la anyen ankò. Tout bagay gentan di. Tout bagay gentan di. Ann ale, ann ale, ann ale. Cheri, mwen pa chanje. Non, bebe m pa chanje. Bebe? Bebe m pa chanje. Bebe m pa chanje, m pa chanje aya. Bon, se yon bèl mizik. Si w tande mizik la, m gen dòmi nan zye. Sitou avèk lavwa melodieuse de Lia. Lia. Epi mete avèk vwa Samily Bonflo. Se bagay malè nèt. Bon, m ta renmen konnen èske lè n ap soti mizik sa, n ap soti pwojè ak tout videyo oubyen èske n ap soti mizik la sèlman? Non, nou pap soti mizik la sèlman. Poutèt sa, mizik la fin record, but m pa lage l. M jwenn anpil moun ki di m ke m pa ka lage yon mizik konsa san videyo. Ok. M ap travay sou pwojè a. M pral fè videyo mizik la. M ka di anpil moun mèt ap tann videyo sa paske pral gen koze m ap panse sou videyo sa anpil. Videyo sa pral soti. Bon, yon fwa ke ou gentan moute sou plato a la, ou di ou gen yon mizik ki pral soti ansanm avèk tout videyo, monchè, konnen ke m te kapab di w se yon angajman ke ou pran. Se yon gwo angajman, paske tout piblik la pral tann videyo sa ansanm avèk mizik la. Èske ou ka ba l yon dat Menm si se pa dat la vre, men ou ka fè yon ti kòmsi di, men nan ki espas tan ke ou kapab lage mizik la. Bon, ou konnen kijan estrikti peyi a ye. Sa vle di la, dèfwa ou ka fin mete yon bagay e tèl dat previ, epi gon bagay ki pase bòt, ou pa ka fè l ankò. Bon, m prevwa lage l nan fen fevriye. Nan fen fevriye a. Si m pa jwenn enkonvenyan, videyo ap deja sou chanèl la. L ap fè koze. Daprè mwen menm, se jenerasyon 2000 ke nou ye. Jan ou di la, timoun 2000. M ta renmen konnen ki laj nou. Pou mwen menm, mwen gen 18 ans. Mwen menm gen 19 ans. Apre pwojè sa fin lage, ki se Bebe Bebe m pa chanje. M pa chanje. Ki pwojè ke nou gen ke nou pwal lage apre ke Bebe m pa chanje fin lage nan mwa fevriye a la? Bon, apre Bebe m pa chanje fin lage nan mwa fevriye sa la, gen 2 mizik k ap travay ki prèske fini, ke li a li menm k ap chante pou kò l. Ok, se sa k ap travay la. Waw! Bon, n ap tann fanatik yo met yon ti wòch ravèt sou kè nou, paske li a pral fè koze. Deja, nou sot tande yon ti apèsi de mizik la. Nou ta renmen kòmsi tande Lia k ap chante la devan kamera ok k ap chante ba yon ti bagay Lia ba yon ti bagay mwen menm tou m anvi m anvi odisyone m anvi odisyone yeah. Non Lia wè m chwazi w m chwazi w. Se kounye ou fè mwen ou vin yon lòt moun Tanperaman vin chanje baby Se kounye mwen make baby ou diferan Se tèlman ou vin varye sou mwen Ou pat konsa avèm Ou te konn banm tout valè m Se sèl non ki te nan kè m Ou fè m mal, ou fè m mal, yeah Ou pat konsa avè m Ou te konn banm tout valè m Se sèl non ki te nan kè m Ou fè m mal, ou fè m mal. Bon, e felisitasyon. E nou sot odisyone Lia la. Bon, se te trè spektakilè. Kounye a la, nou pral odisyone Samedy Bonflo. Se repons lan ke n ap tann. Wè, ou pa t konsa avè l, li wè w diferan. Ann ale, ba l repons lan. Kisa k fè w diferan, men? Bebe m pa. Yow, bebe m pa chanje, m toujou menm nan. Se jan w ye avè m nan ki fè w wè m diferan. Chak jou mwen la kou kokobe pou mwen ap ba w elan. E ni m pa janm kite w yon pa, m toujou ba w toutan. Ou konnen mwen renmen w, m pa janm sispann di w sa. E m te vle nan wayòm kè w la, se mwen k po a. Ou toujou sou rans, sa fè m pèdi pasyans. Ou ta vle m chita m ap tann ou, se pa ti chans. Waw! An nou aplodi tèt nou. E bon, deja m ta renmen mizik sa li soti 13 fevriye. Oubyen li soti a minwi, a minwi. Fèt chokola. Fèt chokola. Pou tout moun enjoy. Fèt chokola. Pou tout moun enjoy mizik la paske se bèl bagay nèt. Bon, mesye dam, m poze anpil kesyon la. M kwè ke fanatik yo aprann anpil de nou. E yo wè ke talan ke nou genyen an, e se pa yon bagay jwèt ke l ye. E gen anpil talan ki kache konsa. Avèk show sa ki se Hermsley TV Show, nou pral dekouvri tout talan ki kache. Bon, aktyèlman la nou gen mond lan devan nou k ap gade nou, k ap odisyone nou. Nou gen jèn, nou gen timoun, nou gen granmoun. M kwè ke tout moun love nou paske sa n ap fè a se bèl bagay nèt. 2 jèn, youn 18 an, youn 19 an. Bon, se pa mwayen ki genyen vre. Men avan sa m ap poze nou kesyon, èske nou gen sponsor? Kòm se lè pou nou anrejistre mizik e video ke nou pral lage a, èske nou gen moun kap sponsorize nou? Bon, nou pa nou pa gen sponsor. Nou pa gen sponsor. E pou premye videyo nou sot lage a ki se Bèl Sexy. Nou fè kèk sponsor e pou chak mizik ke nou nap lage yo tou, nou fè kèk sponsor. Nou pa jwenn vrè, men se nou menm pou kò nou ki redi, ki se ti pwojè nou pou kò nou. Sa vle di la, pou le moman, nou pa gen nou pa gen sponsor. Konbyen mizik nou gen ki soti deja? Bon, mwen ka di nou gen 8 mizik ki soti deja, ansanm avèk yon videyo. 8 mizik. 8 mizik avèk yon videyo. Sa vle di nou gentan fè yon gran pakou la. E èske nou ka di fanatik yo ki kote ke yo kapab twouve nou sou rezo sosyo yo, ki non ke nou itilize? Jan m sot di l deja, Ou monte sou YouTube, ou make Samy B Bon Flow 100 pou 100. 100 pou 100 sa la pou kapab jis idantifye l paske m kwè ke gen anpil Samy B sou YouTube la. E wap make Samy B epi espas Bon Flow, wap kole 100 pou 100 ansanm avèk Bon Flow. Epi wap jwenn tout koze w, epi pataje, like, kòmante, epi ret tann Bonm kap vini pou eklate YouTube la paske nou pral pran YouTube la pou nou menm. E nou gen pou nou kapab resevwa atis toujou, men nou vrèman satisfè de atis sa yo ke nou resevwa la. Si gen moun ki apresye atis yo, nou wi nou konnen nou tout apresye atis yo, nou gentan wè se de jèn kap fè efò, ki gen talan, men ki pa vrèman gen mwayen vre. Si yo te gen mwayen, yo tap gentan lwen deja, fè anpil bagay deja. Si ke nou ta vle kòmsi rantre an kontak ansanm avèk yo, yap kite nimewo telefòn yo. Bon, kòm m konnen w jalou anpil, kite nimewo telefòn ou pou fanatik yo kapab kontakte w pa WhatsApp. 35 51 62 42. 35 51 62 42. Bon, m gen WhatsApp sou li. E m toujou disponib. Se te yon plezi, se te yon jwa debòdant pou ke nou te kapab resevwa nou nan show a.